Tout sa l te pran anplis, li pral bay yo, li pral separe lajan yo bay pòv yo, li pral mache bay yo. Ebyen, e ou menm, menm si ou pa gen lajan, gade, si se lapawòl la ou genyen, ou ka separe l bay moun, separe l bay, gade, gade, si se yon grenn priyè ou ka fè avèk yon moun, priye ansanm avè l, gade, m pa konn konbyen Zache ki la aswè a, sa w ka gade, sa w ka distribiye bay moun nan, bay li. Si se yon chemiz ou ka pataje avèk yon moun, bay li, paske lè se moun Bondye ye, ou pa sipoze kras. Lè se moun Bondye ye, lè sali a antre lakay ou, lè w fè fas kare avèk Jezi, gade, gon jan w te ye oparavan, ou pa ka rete menm jan ankò. Gon jan w te konn gade, ou di ou te ka achte sak diri a, ou rete, ou manje l pou kò w, men depi w fè fas kare avèk Jezi, w ap sonje gon moun ki pa kapab menm achte yon liv pou l manje, w ap separe sak la avè l. Bondye beni w legliz la. Gade, gade tou, gade, pa kenbe l pou kont ou, fòk ou pataje, paske sali lakay ou, paske Jezi Kris antre lakay ou. Gade jan w te ye oparavan, ou pa sipoze rete konsa. Fòk ou pataje, fòk ou bay sa k pa genyen an. Se lè a, y a wè w se yon òm, ou se yon sèvant, ou se yon sèvitè de Dye. Bondye beni w. Bondye beni w legliz. Pa kenbe l pou kò w, fòk ou pataje, fòk ou separe. Menm jan Zache te di, li pral remèt tout sa l te pran, li pral pataje. Epi ou menm, si w gen twa, kat pantalon, ou wè frè a ap vini, gade avèk yon sèl, olye pou pale l mal, olye pou kritike l, olye pou fè ti pil gwo pil sou do l, ba l youn, gade, gade, ba l youn, rele l ba l youn, tande, gade, rele l, separe youn avè l, se pa mal pou w ap pale l, paske ou se yon lòt moun, depi w fè rankont a Jezi, li pa ka pa chanje lavi w. Depi w rankontre avèk Jezi Kris, gade, an verite, bagay yo mèt pa bon se vre, men l ap voye konbo a nan mezon w kanmenm. Bondye beni w legliz, gade, ou mèt wè kay la rive, ou pa ka, ou poko wè kòb kay la pou peye, men gade, depi w fè rankont avè l, gade kay la ap peye, gade, timoun yo ap manje, yo pral lekòl la, w ap bwè, gade, w ap abiye nòmalman, paske ou gen Jezi nan lavi w, depi w fè rankont avè l, menm jan w te ye oparavan. Gade, m vin konprann yon bagay, lè se dyab ki ba yon moun yon bagay, li ba w pou yon ti tan, l ap pran l, gade, li p ap rete, men lè se Jezi ki ba w yon bagay, gade, li ba ou l nèt ale, e w ap kapab pataje l avèk moun ki pa genyen. Bondye beni w. Jezi ap rele w. Li di w soti kote w ye a. Li di w desann kote w ye a. Li di w kote w gade, kote w voye bay gade bou a, la pa la w. Se pou gade, se pou konnen se moun Bondye ye. Se pou konnen se afè Bondye ye. Gade aswè a, m pa konn konbyen Zache ki la, men Jezi ap rele w. L ap di w soti kò w kote w ye a. L ap di w soti kò w nan mond pèvèti sa. L ap di w soti kò w nan mond pouriti sa. Vini, li vle al chita lakay ou. Li vle al manje lakay ou aswè a. Konbyen moun ki dakò pou yo chita avèk Jezi? Konbyen moun ki dakò, gade, pou yo remèt sa yo te pran? Gade, Jezi ap rele w. M pa konnen konbyen moun ki la. M pa konnen ki moman difisil w ap andire. Men Jezi konnen. M pa konnen, gade konbyen dèt ou genyen sou do w, ou pa kapab peye. Men Jezi konnen. Men depi w fè fas kare avè l, depi w vin jwenn yo, gade, an verite bagay yo p ap rete konsa. Sa ap chanje. Gade, gade, yo p ap rete konsa. Ou pa ka moun Bondye pou w ap mache mande. Gade, ou mèt wè w poko travay, ou mèt tann, paske oparavan ou pa t travay, men depi w fè rankont a Jezi, li pa ka pa chanje lavi w. Ou mèt te konn ap manje, gade, yon diri blan avèk ze, men depi w fè rankont avè l, gade, e pa tout w ap ret nan ze a. On lè w ap tonbe nan aransò, on lè w ap tonbe pou manje, e gade, pou jwenn poul, pou manje pwason, paske li di, li poko janm gade, li poko janm gen moun ki fè rankont avè l pou l pa chanje nòd. Gade, menm jan avèk fanm, gade, ki t ap fè movèz vi a, ki t ap mennen an, li te fè rankont avèk fi sa nan Jan chapitre 4. Gade, fi a tonbe rakonte l, l ap pale, gade, l ap pale ba li, l ap di pou l ba l ti gout dlo. Li di l, si w te konnen kiyès ki te mande w dlo sa, ou t ap bay li. Gade, Jezi Kris te fè rankont la avèk nonm 38 an ki te kanpe bò pisin nan depi 38 an. Li pa t kapab jwenn okenn moun ki pou te lage l nan pisin nan. Men lè l te fè rankont avèk Jezi, gade, gade, tèks la di konsa, a, gade, se pa nan demen li te geri non, men se imedya. Men gade, a lenstan, Jezi annik gade, li pa t menm lage l nan pisin nan, li te di l leve, pran nat ou mache, epi w geri. Èske w wè kisa Jezi ka fè lè w fè rankont avè l? Èske w wè kisa Jezi ka fè lè w zanmi Jezi? Èske w wè kisa Jezi ka fè lè w remèt li pwoblèm yo? Gade, te gon fanm, pèt de san, depi 12 an, gade, san t ap koule sou li san rete, men l te tande pale de Jezi sa. Se menm Jezi Zache a, l te tande pale de Jezi. Gade, lè l tande pale, li te di si l te kapab menm manyen ke wòb Jezi, epi tou l ta jwenn solisyon. Ebyen, l te rive, li te manyen ke wòb la, ebyen, l te jwenn solisyon. La menm, san an te kanpe sou li. Pandan 12 an, li te avèk yon pèt de san ki t ap koule sou li. M pa konn konbyen tan w genyen nan pwoblèm ou an. M pa konn konbyen tan w ap andire. M pa konn pou konbyen w la. Men yon sèl bagay m ap di w, gade, zanmi Jezi pito. Gade, depi w fè zanmi avè l la, gade, l ap chanje pwoblèm yo. L ap chanje desepsyon yo pou ou an resepsyon. L ap chanje pale mal yo pou ou. L ap chanje moun k ap imilye w yo. L ap chanje bagay yo pou ou. Bagay yo p ap rete konsa. Depi w vin zanmi Jezi, depi w zanmi, gade nonm sa, gade, li pa ka pa chanje bagay yo pou ou. Bagay la pa rete, pa ka ap janm rete menm jan. E pa ka ye tout answit se moun ki pou ap ba ou. Se pitit moun yo ye. Se moun nou ye tou. Se pa tout pou moun ap lonje men ba ou. Fòk ou men lonje men bay moun tou. Fòk ou men gade, se pa sa w genyen tou. Paske depi w fè rankont avè l, bagay yo pa ka rete menm jan. Fò l chanje bagay yo pou ou. Fò l voye w al vizite sa k pa genyen yo. Fò l voye w pou pote bay. Menm jan avèk, gade, fanm pèt de san sa. Li te jwenn solisyon avèk pwoblèm sa. Te gen yon fanm 18 an ki te kokobe, ki pa t kapab mache. Li te fè rankont avèk Jezi, li te jwenn solisyon. Aswè a, Jezi voye di w, gade, depi w fè rankont avè l, l ap chanje bagay yo pou ou. L ap chanje non w, l ap chanje travay, l ap chanje w djòb, l ap chanje w onksyon, l ap chanje dimansyon, l ap ba w onksyon. Gade, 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 tou senpleman, ou sipoze pou zanmi l, li vle pou l desann, pou soti kote w ye a, pou l al manje avè w, pou l al bwè avè w, pou l al fè ti pale ansanm avè w, paske se zanmi w, se mèt ou, se papa w, ou pa ka pè l, fòk ou alèz avè l, fòk ou kapab rakonte l pwoblèm yo, fòk ou pale avè l. Gade, depi w dakò, ou soti kote w ye a, ou vle pou soti nan peche w ye a. Gade, lè w li tèks la, li di w gade, lòt moun yo, yo ap babye, yo pran pale anpil, y ap di gade, kòman yon nonm siprèm konsa fè desann lakay yon nonm.